Hello timoun G, byenvini back nan team ou pou yon nouvo videyo jodi an. Videyo jodi an, tout moun ka wè l nan tit la e nan minyati videyo a, nou deja wè de kisa mwen pral pale. Mwen pap pase nan intro mwen an, map jis fè yon senp remèsiman a tout moun ki abòne e ou menm ki poko abòne kisa wap tann sou chanèl sa nou bay zen, news, tout aktyalite de aktè, aktris ou yo e de atis ayisyen yo tou ok. Pa bliye abòne lè w fin abòne, peze ti klòch la epi lap ba w 3 opsyon wap retire sou pèsonalize wap mete l sou tout. Kou sa wap jwenn tout videyo mwen poste ok chak kontni mwen poste YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou poul diw Dimi Angie poste vin pran ti tèt zen paw la. Ebyen aktyalite nou vini avèl pou jodi an mes amours se koze zen Fednaelle avèk Ricardo Nelson nan ki te tounen pran entènèt la ankò ebyen nou pral pale w de sa san n pa pèdi tan ann antre nan pòs sa ke Fednaelle li menm li fè ok li fè mezanmi se yon pòs ki fè anpil moun kriye lè m di nou sa touche m mwen menm mwen pa kriye timoun paske mwen pa kriye pou nenpòt bagay sa vrèman touchan jan li ekri ok banm kòmanse li pou nou avèk anpil atansyon Fednaelle François di lèt adrese ak Fedna Ricardo fanmi l ak fanatik rezo sosyo Jou nesans Ritz se te yon jwa nan kè ni mwen ni Ricardo Nelson kote nou te gen pitit ke Ricardo te bezwen depi lontan li potko jwenn. Petèt se mwen Bondye te vle ba li pitit sa. Note byen, mwen pa t janm vle nan chire pit ak papa pitit mwen ditou. Apre 1 an ap soti ansanm, mwen arive ansent e san ezite li te asepte. Petèt jodi an, anpil moun di se mwen k ap denigre papa pitit mwen e tou l ap denigre m, mwen pa t vle sa ditou. Nou ka toujou kite paske nan lavi ou pa janm di jamè. Epi chak moun fè wout pa yo, men pou timoun yo nou te ka toujou pale. Timoun, nou wè se yon, nou wè jan l kòmanse a la, li trè trè emosyonèl. Ann kontinye, ok. Nou te ka toujou pale. Mwen pa t kont separasyon paske depi gen twonpri, pa gen relasyon ankò. Sa se klè Fedna. Mwen te abandone relasyon paske mwen te pèdi respè m. Men nou vin tounen yon verite kochma pandan se de moun ki gen de timoun k ap grandi. Kesyon pou Fedna. Kisa m pral di timoun yo demen? Nimewo 2, Kesyon pou Ricardo. Kisa ou pral di timoun yo demen? Kesyon pou fanmi Ricardo. Kòman n ap santi nou si timoun yo wè ke nou t ap apiye sa k ap fèt la, n ap joure tou? Mwen konnen mwen koupab paske m te chwazi pòs timoun yo ak Ricardo e 2 zèdtan apre yon live fèt ap di betiz, denigre m jou sa. Se te twòp atò, men m pa t fè aprè. M pa vrèman konprann mo sa. Ok timoun. Epi li di, note byen, Ricardo te konn okipe timoun yo byen jiskaske li rive yon lè li pa chwazi pran ka yo ankò. Menm. Petèt se paske m fè yon chwa gen yon lòt moun nan vi m ki pa gen anyen de mal. Se konsa sa kòmanse timoun, ok. Se konsa li kòmanse. An nou kontinye. Moun. Ann kontinye tande. Note byen, mwen vle fè lapè, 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 m pa ka di tout lapè sa yo timoun, m ap fou. Mwen vle fanatik Fednaelle, fanatik Ricardo, mwen vle nou konprann ke lavi pa fini. Paske yon manman ak yon pitit kite, yon manman ak yon papa pitit kite, mwen fè wout mwen, Ricardo fè pa l epi lapè. Mwen byen kote m ye a gras a Dye. Men sa ki pi mal nan listwa, se paske nou youn pa vle wè lòt pandan li pa ta sipoze sa. M ap mande lapè pou timoun yo ki pitit mwen k ap grandi. Yon jou y ap okouran de tout bagay. E si demen yo chwazi jije ni Fedna ni Ricardo, en, kiyès k ap ba yo tò? Di m non, y ap gen rezon. Pandan manman yo ak papa yo, de entèlektyèl ki chwazi nan joure toutan, fè moun pale nan koze yo, pandan nou tou de paran yo fè klas plen diplòm ayayay. Hum! Note byen, mwen mande yon silans sou kesyon zen Fedna Ricardo sa paske demen se mwen k ap wont. Timoun yo ap soufri de sa. Ricardo, m ap adrese avè w. Timoun yo se pitit ou. Mwen sur ke ou konnen yo pa kout pitit. Alò, monchè, mwen vle ou reprann responsablite pitit ou yo jan ou te konn fè l avan. Mwen ka konprann gen ti pwoblèm ekonomik, men ou ka fè plis pou timoun yo. Ou te konn fè l avan, pa kite pèsonn di w manman yo gen lajan ap okipe blòdè, ou menm pou w chwazi kanpe tòf pou w di ou p ap fè dis dat ankò. Paske w konnen yo pran lajan, mwen ka ede w, men antanke papa, jere sa. Note byen ankò timoun. Se pa de note byen ki pa gen nan ti tèks sa non. Depi jodi an, mwen gen de timoun k ap leve, mwen chwazi fè yon kwa sou bagay diskisyon sou rezo avèk pyès moun. Mwen chwazi kanpe nan chire pit avèk Ricardo, mwen libere de tout mal ke m te pase avan yo. Mwen p ap chwazi nan amitye avèk ou Ricardo. Ok? Mezanmi timoun, ban m pran ti souf. Mezanmi, bagay la anpil wi timoun. Bagay yo vrèman anpil. Èske nou pa wè tèks la li menm li emosyonèl? An nou kontinye, ok? Li di mwen p ap chwazi gen yon relasyon amikal avèk ou Ricardo, men pou timoun yo ou dwe reprann responsablite yo. Moun ki renmen fè videyo yo, nou gen pitit tou. Nou konprann sitiyasyon an pa bon ditou antre Fedna ak Ricardo, bagay yo pa bèl. Silvouplè sispann, nou ka toujou fè ti videyo pale de atis yo, men bagay zen Fedna Ricardo a an nou bay vag ak sa. Paske n ap fè sa pou de timoun yo ki bezwen lapè. Demen lè yo grandi mwen priye nou an gras, mwen vle tout moun mande lapè, lapè, lapè. Timoun yo pa merite sa k ap fèt jodi an. Note byen, yo merite alèz. Yo merite yon demen san moun pa jije yo de sa manman ak papa yo te konn fè. Si m ta mouri, mwen wè ke yo pral pase anba, mwen wè ke, mwen wè sa yo pral pase anba bouch moun k ap raple yo, pase manman yo ak papa yo. E si yo ta vle yon bagay nan peyi a, en? N ap di yon manman ak papa yo pa t kite yon bon egzanp pou yo. Mezanmi, timoun, hii, Fedna pran san l, li pran tan l, li ekri yon tèks konsa monchè, felisitasyon sè m nan. Felisitasyon, ou gen lafwa, ou gen kouraj. Felisitasyon. N ap di manman yo ak papa yo pa t kite yon bon tras pou yo. Tanpri, moun k ap li san konprann yo, mwen pa santi m byen lè y ap di betiz yo. Mwen, men ou konnen l de menm pou Ricardo. Men, nou merite l paske nou pa fè prèv de paran responsab ditou. Mwen swete sa chanje, mwen swete l chanje. Ok? Mwen mande lapè, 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 pè Facebook, Instagram, YouTube, mwen mande lapè, bay Ritz ak Nissa yon chans. Ricardo, bay pitit ou yo yon chans. Fedna, bay pitit ou yo yon chans. Mèsi. Timoun, nou pral fè yon kout ti analiz sou tèks la. Mwen menm apre de jodi a, m lave men m. Nou mèt mennen l bay Pilat, timoun. Mennen l bay Pilat paske mwen m lave men m nan zen sa. Mwen m pa t konn vini pou m voye monte, men m te toujou di, bagay sa k ap trennen sou YouTube la, l ap kite yon move imaj. E pa sèl sou YouTube, sou Instagram, sou nenpòt rezo yo. L ap kite yon move imaj pou timoun Fedna yo. Paske Fedna avèk Ricardo yo fin viv vi pa yo deja. Yo fè pil eksperyans yo deja, men timoun yo se timoun yo ye. Fòk yo ta kite yon bon egzanp pou yo, men pa kont se yo menm k ap mete vye, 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 vye bagay sou chimen timoun. Ti lèzanj k ap vini konsa mezanmi, se manman yo ak papa yo ki pou prepare avni yo. Bon si se zen sèlman nou te konn bouyi nan avni timoun yo, si se zen nan anfans yo nou te konn bouyi, kisa yo pral fè yo menm? Lè yo kòmanse ap jije yo jan Fednaelle di a, Fedna franchman felisitasyon pou tèks la, ou panse trè byen men m panse ou te ka jwenn Ricardo an piblik anvan ou te fè sa sou Facebook pase nou moun Facebook, moun Instagram, moun YouTube konsène se vre men se pou ou te jwenn avèk papa pitit ou swa ou te envite l nan yon andwa avèk timoun yo ou te pale avè l an prive avan ou te vin fè l. Kòm mwen pa konnen, mwen pa konnen si ou pa gentan fè l an prive, men ou te ka fè l pou fanatik yo konnen ou fè lapè avè l, men li pa t oblije vin sou Facebook avan. Kòm mwen pa konnen si ou pa t gentan fè l. Mezanmi, mwen apresye jès la timoun, lè yon bagay bon, di l bon. Mwen kontan paske tout sa ou fè yo se timoun yo vrèman, tout sa ou fè la se timoun yo k ap peye yo demen. Si ou chwazi mande lapè pou bay timoun yo yon chans, franchman se a felisite. Mèsi tout moun, mwen kite nou la, se te Dimianji ki te pote ti videyo sa pou nou. Mwen espere ke nou te enjoy ti videyo a. Si nou renmen l, pa bliye kite yon like sou li, kite yon ti kòmantè pou fè kè m kontan. Epi si w poko abòne, se videyo sa ki mennen w la, abòne paske se la ou pral jwenn tout news, tout aktyalite, tout zen sou aktè, aktris prefere w yo. Pa bliye, pa bliye, lè w fin abòne, ok, lè w fin abòne, retire ti klòch la. Si w pèsonalize, mete l sou tout, se konsa w ap ka jwenn tout videyo mwen poste. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Babay nan yon pwochen videyo, bizou.